Jodi a, mwen pote yon sijè isi a nan Boukante Lapawòl. Sijè a fè bòz, li mache. Men kite m di nou, objektif pa m mwen menm se gade nan ki nivo nou kapab mennen yon bon konba pou peyi sa soti nan sa l ye a. Men, malerezman se pa sa l ye. Aswè a m pral klè avèk nou. Anpil fwa nou kritike jounalis ki pa fè travay yo, ki pa denonse, ki ap devlope de rapò avèk de politisyen, de jounalis ki antre nan konivans avèk de nèg politik. Men ban m eksplike nou yon bagay nan kad denonsyasyon de koripsyon. M sonje yon lè m te di la, pi bon jan pou yon nèg fè metye sa kòm jounalis, se evite gen de zanmi politik, gen de zanmitay ke w devlope avèk de politisyen. Dayè politisyen an pa zanmi w vre, li zanmi mikwo a. E mwen menm, m mye plase pou m eksplike de nèg ke lè w pa gen mikwo, pèsonn pa konnen w. Depi w pa gen mikwo, w pa egziste. E nan laprès ayisyèn, nan ti sa k rete a, piske afè jounalis lan li prèske tounen yon fas kounye a, bagay jounalis lan prèske tounen, m pa konnen, se yon bagay k ap disparèt de tanzantan, piske si w gade vre nan kadran an, gen de estasyon radyo prèske pèdi yo. E ou vle m fè yon egzèsis ansanm avèk ou? Kiskeya, pa egzanp, se yon radyo an matyè denfòmasyon jodi a ki pa sa l te ye ankò. Lanmò Liliane ale avèk esans menm radyo Kiskeya. Lè w pran yon gwo, gwo estasyon radyo, Vizyon 2000 jodi a, ou wè radyo a kòmanse ap yon ti jan bese. Karayib FM, ou wè l chanje fòma l nèt kounye a li menm se emisyon jounal la, yon jounal de deba. Li pa yon veritab jounal denfòmasyon jan l te konn ye lontan. Galaxy, sa tonbe. Ibo, sa tonbe. Tropic FM, sa tonbe depi kèlke tan. Ki lòt radyo ankò nou te ka, n ap pale de radyo ki pwisan nan nivo yo. Metropole, tan byen ke mal, li kenbe, men si w ap chache pa egzanp de bèl repòtaj ki te konn gen nan Metropole, enfòmasyon sa pa egziste. Signal mouri depi kèlke tan. Depi 2016, radyo sa, anfen, debi 2017, Signal mouri nèt li menm. Sa vle di, an matyè denfòmasyon jodi a, si w ap di ban m al fè nouvèl, ou p ap jwenn sa. Ou p ap jwenn sa. Non sèlman gon kesyon de pwoblèm ensekirite ki gen nan peyi an, enstabilite, jounalis, anpil jounalis kite peyi an, Biden tou bwote yon pakèt jounalis, e pa gen, jodi a pandan m ap pale avè w la, pa gen okenn lekòl jounalis ki fonksyonèl, e deja pa t genyen tou, depi yon bon bout tan, sa vle di, men nan ki sitiyasyon ke nou gen la, se yon metye k ap periklite, se yon metye k ap fini, k ap desann de jou an jou. Se yon metye k ap disparèt nan peyi a. Enben, lè pa egzanp, ou genyen de jounalis ki a chak nivo, oubyen yo chak avèk kesyon byen si sa yo rele prekarite a, prekarite afè pa bon. Nèg la ap eseye chache konekte l kèlke pa. Ki vin fè ke dan relasyon ke l devlope avèk de moun, dèfwa ou menm pèsonèlman ki gon sijè, w ap mennen sijè a, menm si l vre, ou p ap jwenn okenn lòt medya k asosye oubyen k akonpanye w nan sa w ap fè a, piske l di w ka sa pa ka m. E aswè a ankò, m pral retounen sou yon sijè ke w wè m ap kenbe lontan. Mwen prè, mwen genyen la nan moman m ap pale avè w la la, 500 000 goud pou nenpòt moun ki kapab pwouve m oubyen ki gen enfòmasyon sou ki kote Wilner Morin, ke anpil moun konsidere kòm jij onèt, eksetera, 500 000, nenpòt moun ki di m men ki kote, oubyen prèv a lapui, hein, ki konfime m, vin pwouve m ke men kote misye te fè dwa avèk de kamarad de klas oubyen eksetera, si w vle de pwomosyon, 500 000 goud. Men ki kote, men ki nan fakilte de dwa misye te fè, men nan lekòl de dwa ke l te fè l, 500 000 goud klè. Bon, se yon lajan m bay deja, men pèsòn moun poko vle pran l. Imajine w, mwen pale a plizyè avoka, nèg yo ri. Men pèsòn moun, se kòmsi sa pa enterese pèsòn. Sa pa enterese pèsòn. 500 000 goud. Misye te fè dwa de tèl ane, de tèl ane nan tèl fakilte. Misye te Gonayiv. Misye te Okap. Misye te fakilte de dwa, Pòtoprens. Di m ki kote.